bò isi a. Sa ki la? Se nèg anfòm papa. Pa janm wè nan blòk la menm. Ah, mwen pa wè menm. Non, bon, ou pa janm ap gad ti mennaj ou a menm. Sa k pase? Mennaj mwen on fòkè menm, li te pral dèsè Ayiti, papa. Bagay yo pa menm. Ou vin avèk dèsè la menm? Se vre? Oh, m wè ti dam nan lòt bò a, bèl timoun wi menm. Pa janm wè l non. Menm mwen rele m pa janm wè l non. Yo fò ale menm. M wè l t al dèyè ti dam nan nan estasyon avan yè menm. Bèl timoun wi menm. Mwen pa pral lòt bò. Jan w fè asepte bagay sa menm? Ou yon timoun menm ou gentan vin pran mennaj, mennaj ou gentan kite al voye dèyè moun Ayiti menm. Jan w fè kite bagay sa? Manmzèl, m pale avè manmzèl. M di non, li pa ka fè bagay sa pou m voye dèyè sè l Ayiti, bagay poko bon menm. M di non, fò m al dèyè manmzèl paske. M di misye, manmzèl non, kite al voye dèyè sè li a di non, e menm man papa, menm manman, m di non. Lè w gen papye nan tè a, ou ka voye dèyè sè w la. Li di non. Manmzèl nève sou mwen, m fache, m pa al lòt bò ankò. M pral gen 3 mwa. Mwen m pa t ap asepte bagay sa monchè. Men kòm se mennaj ou, m pa ka foure bouch nan bagay sa twò fon. Men pi w al di mwen di w manzè vini non papa. Bon, m di kal non papa, dat nou pa pale mwen. Non, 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 fò w pa di bagay sa, paske. Pran sa non, pran 5 sa non. Paske gen nèg lestomak yo glise, kou yo wè mennaj yo, yo gentan bliye bagay, pou manzè pa rive m tripotay menm. Men mwen di w sa, paske mwen te wè l vini. Yo di m gon gason k ap file manzèl. Ah, m pa bezwen konn bagay sa, paske mwen m wè manzè, m vrèman love li tou, bagay m pa konnen. Eh, ou konn depi lontan m konnen w. M di w sa, petèt ou ka mennen m nan lakou a, wè sa m di w la menm. Non, monchè. Non. Men nan lakou a. Bon, m pa rekonèt sè li a. M pa Non, fò w ale, fò w ale. Fò w ale. Lè w rive, fè kòmsi w pa konnen, fè kòmsi pa gen moun ki te di w, papa. Fè kòmsi w pa konnen. Fò w ale. Antoulèka, men, m fè yon bagay ki mal. M pa janm voye bay manmzèl. M pa rele manmzèl nan semèn yo. M fè li yon ti lajan, men paske. M pa konnen, m pa konnen. M jis di w sa, ay, pou w pa mete m nan tripotay. Pou yo pa di e tripotay mwen ye. Se sèl mwen, sèl ou menm di bagay sa menm. Si m tande yon lòt moun pale, di konsa e mwen ki te di w, w ap fè pwoblèm avèk mwen. Non, non, depi lontan mwen avè w, zòbòt. Pa sa yon mwen manmzèl, m renmen pa. Bon ti bout fanm m renmen vre, men manmzèl pa gen tèt mwen. Ou pa gen papye ki pral de sè d'Ayiti. Non, li vini, li vini, ki pwoblèm ki gen ankò, li vini, li vini. Mwen prè peye kay la. Ah ba, sa m pa konnen frè m. A vre menm, pandan m ap di w sa menm, m kanpe bò teren baskèt la menm, m wè manzè ap pase. Epitou gon granmoun menm ki ap pase a madanm li menm. Jan m wè granmoun sa ap gade manzè a menm, granmoun sa gentan damou frè m. Li gentan damou manzè menm. Madanm pa m nan. Ou konnen monchè. Demwazèl la ki te vini an. Wi, wi. M ap di w byen. Mwen renmen manzè. Ou konn sa k pase? Men. Granmoun nan lap pran kòb nan men granmoun. Demwazèl sa lè sot Ayiti se limen yo ye menm. Koupe tèt. Manzè fre wi menm. Manzè fre. Manzè bon. Menm se li a fre. Ah, m pa ka di madanm ou fre non, sos m pa ka di madanm ou fre, wè sa m di w la. Ah, sa yo, men ou konnen. Mwen sa m wè li pou m di. Senpleman m di w, m konnen w, m konnen w. Non, m konnen w, kou mal, kou mennaj ou byen anbrase w, li ba w ti bo, w ap gentan depale, w ap di konsa, men sa m di, men sa m di. Mwen konnen pa tripotay mwen. Ah, m pa di w sa, mwen, lè w vin di w pa tripotay, mwen menm tripotay. E mennaj ou? W ap brase. Sa yo la, frè. Ah, m di w timoun, ti dam nan pa lèd. Ou bezwen ap di sou manzè. Eh wi, ou konnen. Depi nan dò w ap fè w konnen. Ok, men pi gwa al di mwen te voye, mwen te wè w nan lari, m esplike w bagay yo. Non, m ap rele manmzè paske m bezwen yon ti kòb ba li paske. Bon, fò ale, fò ale, fò ale, fò ale. Fò ale pou ale rekonèt li. Aprè mwen nan li, mwen nan li. Kounye a la, m vin, m sot achte yon minit, m pa jwenn. Fò ale, ou konnen m gen moto, nenpòt bagay ou ka rele m, ou di moto ou an pàn epi tou pou m al ansanm avè w. Ah, moto m ap banm bagay, men m mete zo krab la atè monchè. Ay cho non frè. Epi sa w konnen, m son moto la wòl pa. Mwen pa cho non. M pa rete konn bagay nou te konn pale lontan mwen. Yeah, yeah, pa gen pwoblèm. Bagay nou te konn, konn, konn. Non, non, pa gen pwoblèm. Gen wi, zo a menm. Yeah, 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 pa cho. Men n ap wè men. Yo. Jan m konnen misye vakabon misye, fòk tou gen bèl ti bèlsè sa k lakay li a wi. Al bat ba pou m ta frape manzè menn, men fò, misye fòkè menn. Ayy depi m jwenn manzè la vre, tou bon. M ap di mennaj mwen m pap la, m pral an pwovens pou mennaj mwen pa gen kontwòl mwen nan zòn nan. Depi m jwenn manzè, wa! Ah, jan la. Ay, papa. Jan w ye lè m te jèn gason. È kraze. Lè w al yon kote ti jèn timoun konsa, fò w mete w anfòm. Malgre m pa konn kote m ap al jwenn li, men tonnè kraze, fò m chèche pou m jwenn li. Kounye a m fin fè ti manje a, m kite pou madanm nan. Nan, bon mezanmi, nan lè l ale lopital sa. A men lopital sa deplase. Nan lè di m l ale lopital sa, l poko janm ka vini. Anyen mwen menm m ap tann li vini la, depi l parèt deja m deplase, m pa menm ni tann, m konnen depi l vini la pral di m li fatige, m ap di l tou al kouche epi mwen menm m al fè jènjan mwen nan lari a. Ti fanm sa m te wè a, tonnè kraze m, fò m rive sou l, te mèt nenpòt kote a, fò m rive sou l, sa fè m mete m fre jodi a la, pou m rive sou l epi m ap mete m konsa. Epi m ap nèk parèt epi m ap di je suis Pèzikile komedi. Epi m souke sa sou li, m tou bon sou li. Menm lè l pa ta bon jodi a, m ap bon kanmenm. Nèk kraze. M ap rete chita tann madanm nan la. M ap rete tann li la. Epi l vini l mande kote m prale, m ap di bon m ap sòti, m ap pral regle afè lajan. M pral nan wout gason. M ap ret tann li. Oh, cheri. Bon, madanm. Vini, vini, bon, depi talè m ap plenyen pou ou la, wi. Depi talè m ap plenyen pou ou. Kòman w ye menm? Sa, vini chita, depi talè m ap plenyen pou ou la. Bon, sa pase menm? Sa yo ba w menm pou bay yo menm, kòman? Bon, met valiz la la pou mwen, pou m pale avè w anvan. Met valiz la. Men sa menm cheri, bon nan lè m ap tann ou la, nan lè m ap tann ou la, m bezwen sòti la, m gon ti sòti m ap pral fè la. Cheri. Kòman w wè ba ou jodi a, di mwen? Ey, sa k pase la? Hein? Kote w prale w fouche bèk konsa? Non, ou konnen m gon kòb m pral dèyè jodi a pou m, ou konnen m gon kòb m pral dèyè nan men nonm nan. Pa nan jaden an? Non, jodi a nou pa nan jaden, jodi a se afè lajan n ap kontwole, ou pa konprann. An nou fin pale sou bagay sa, m konnen w fatige, m fè manje kite la pou ou, kounye a la, w a pral retire swè, ou konnen w sot nan lari a, w mache, m pa t ba w kòb mache. Ou pral retire swè lari a sou ou epi vin manje. Kouche la epi mwen m ap vini, m nan lari a. Kòman w ap vini? Kounye a m fè manje w kite w pati. E sa fè doktè a di sik mwen moute twò wo. Non cheri, se ou menm m t ap tann vini pou m te deplase. Alò m te fin abiye mwen, mete la pou lè w vini, pou m nèk di w men kisa m te fè pou ou. E paske m pa t vle pou w pa t konn sa m te fè kite pou ou. M fè w ti manje byen gou kite pou ou cheri. M konnen w ap renmen. Ah cheri, kè m pa kontan, kè m pa kontan. Non cheri, m pa kontan. Fè parèt m panse nou pral anndan a nou de la pou nou pale. Kounye a la nou gentan ap sòti. M kè m pa kontan non. E premye fwa m wè depi w pale afè lajan devan l li pa dakò. Lajan m di w m pral chache wi. Lajan? Anpi m ap gade pou m wè si w ap gen lajan. Lajan m pral chache cheri. Ay. Ok, dakò. M renmen sa, lè m ap bo madanm mwen, l ban m tout bouch ay nèt. Ok. Bye bye chouchou. Anben cheri al degaje w non. Mwen m nan lari a. Epi ok, m pral retire. M nan lari a cheri. Si sè w la gentan vini, ou nan pwoblèm wi. Ti medam mwen wè, m gon bèl ti kozman m pale ak nou. Vini, vini, n ale pa. Rekonèt nou, mesye. M pa rekonèt nou, men m gon ti kozman pou m pale ak nou. Vini, vini. Vini, m gon ti kozman m pale ak nou. Vini. Mache rapid. Timoun nan wè kòman nou ye. Wi, e pa nou pa vle reponn. Nou anfòm, paske nou. Èske nou pa t raple nou te gon granmoun ki te wè nou, kòm te ka, semèn pase a? Wi, m siman semèn pase a. Nou te nan lari a kote a, nou te wè nou. Bon, se sa kòm si, depi lè m te wè nou an, e pa nou, depi lè m wè ti komè sa. Monchè, m te gon je pou li men m te avè madanm mwen, m pa t vle pou m t al fè nenpòt aksyon devan madanm mwen. Sa di jodi a la m pran lari tout espre men m pa t konnen si m t ap kwaze avè nou. Genlè se Bondye nan syèl la k desann ki voye yon zanj oubyen yon zanj li voye pou m ka kwaze avè nou jodi a. Monchè ti komè m p ap ba w manti, m vrèman renmen w. Ou ka di m kòman w rele silvouplè? Black Queen. Ah, m se pè Zikile komedi. M konnen, ou ka konprann, ou ka konprann sitiyasyon an. M granmoun se vre, men m bezwen yon ti fanm ki pou rajeni mwen. Alè, mwen menm, kote w konnen m? Cheri, m p ap ba w manti, m ka regle tout bagay pou ou nèt. Nenpòt sa w bezwen, m ka regle l pou ou. Mwen menm se yon nèg ki pase tout kote, m pase Nouyòk, m pase tout kote nèt. Nenpòt sa w bezwen, bon menm vwayaje m ka fè w vwayaje paske m renmen w cheri. M bezwen pou w fè m rajeni. Kay m bezwen yon ti fanm ki pou fè m rajeni. Granmoun nan bezwen rajeni. Sa w panse ti kòmè? Sa w panse? Ay! M bezwen pou fè m rajeni cheri. Sa w panse? Ou wè jan w ap gade m la granmoun? M ap viv ansanm avèk sè m. Sè m voye chèche m Ayiti, m ap viv ansanm avèk sè m. À vrai dire, pou m ta. Action. Wi. Jan w tande m di w la, se ansanm avèk sè m m ap viv. À vrai dire, gon pakèt bagay m bezwen, m pa ka pran yon moun ki p ap ka itil mwen. Cheri, m di w sa deja, m di w sa deja, m pa mande w pou tout bagay sa yo, m di w nenpòt pwoblèm ou gen, wa gentan eksplike m pwoblèm ou. Paske kounya ou wè m ou pa ka ban m pwoblèm isit, pwoblèm lòtbò. Men talè w pral di m manman w mouri, papa w mouri. Se renmen m renmen w. Tande, se renmen m renmen w, m di w pou fè m rajeni, fè m rajeni. Ou pa gen telefòn, ban m nimewo telefòn nan w pou nou pale. M bezwen anpil pou nou fè anpil ti kozman. Pwoblèm pi rèd paske m pa gen telefòn. E ti zanmi w lan, li pa gen telefòn? Li gen telefòn men m pa konnen. Ah, ban nimewo a, ban nimewo a. Ban nimewo a pou nou pale. Ban nimewo a pou nou pale. Mete nimewo a pou mwen pita. E kraze. Bon, sa w t ap fè toujou pitit ou pa t vin isi. Bon. M pa t gen kòb. E an palan de sa tou, ou konnen l p ap ka rele w a tout lè sou telefòn mwen an. Kilè m ka, kilè n ap ansanm? Kilè n ap ansanm? Non, mwen pa gen telefòn ba li, m bezwen fè kozman avè w. Non, ou konnen paske. Enben ok. Ou pa gen telefòn ban mwen granmoun. M ka kòman w di Black Queen? Black Queen. Ah ok, Black Queen. M ap mete non. Black Queen. Ah ok, Black Queen. M ap mete non cheri, pa gen pwoblèm. Mezanmi pitit on ale tande. Ah men pa gen pwoblèm, m byen kontan resevwa w, ou pa ban m yon ti lanmen. Zanmi, e pa w pè mwen. E konsa fi bay lanmen granmoun. Ou pè mwen wi. Ale tande pitit. Sa m t ap chache a m fout jwenn li. M fout jwenn li atò, m nèk kraze. M pral pale avè l la, li pa ka pa bon sou mwen. M pa ka pa bon sou li menm. Depi m fè sa sou li, m fè sa epi m bon. Yeah. Pitit. An palan de sa, m gon pawòl pou m di w kanpe paske si w pa menm mache pou m di w pawòl sa. Bon, e granmoun sa menm. Mezanmi. Granmoun nan son kesyon de rajeni, rajeni, rajeni. Bon, kounya m ta avèk granmoun sa, m pral nan yon bagay ansanm avè l, koze m menm pral pase nan tèt, nan tèt, nan tèt. Pa koute ti sa ou pa tande, li di w li vwayaje, li se la, li se lòt bò. Ebyen granmoun nan vwayaje, l ap ban m kòb cheri. E kòb m bezwen nan men granmoun nan. Epi ti grenn sa m te wè a cheri m nan, m pral fout kale po tèt granmoun nan. Si ti grenn nan bon. An palan de sa, fò w fè m wè avèk ti grenn nan ankò pou m ka pale avè l. Paske, jan m wè bagay yo ye la la pitit, granmoun nan genyen se vre men se ti jèn nan m renmen. N ap kale po tèt sa. Chita la. Di m non sè m, ki miyèt sa w la pase nou kite w sèl wi? Mezanmi pitit ou konnen li gen bagay li l ap regle sè pa m, ou konnen mwen m pa konn anyen isit. M chita anndan depi m maten, li te fè manje li kite manje m mwen. Lè m gade m wè pitit se pa anyen m chita m ap fè anndan m di ban m rele w. Depi w vini m pap, m konnen m pap ret anndan depi w vini m ap sòti. Pitit di m non sa w regle, sa w fè isit menm? Anyen menm ou pa. Mezanmi pitit. Mwen m ki fè m pa vizite w depi aprè nou te rankontre a ou konnen depi m vin isi a m te konnen kot sè w lan rete men m pa janm al lakay li m vini wè w se m pa pral lakay li men depi aprè m t ap gentan chèche wè w pou nou pale ou konn depi lontan nou pa t konn abitye chita lakay la nou te Ayiti men m te oblije pa t ka fè l pou sè w la pa panse. Wi pou l Li pa di konsa e paske m la ki fè w vini. Epi pitit, ban m di w yon bagay. Ou konn sa, ou konn sa Kalo di m? Kalo di m konsa, jan m wè rankont ou avèk Nino sa, piga Nino vin fè w pa ka chita la non. Epi li di m konsa o, li pa renmen jan de vi w ap mennen isit la. Kounya m di sista m rekonèt Nitou depi Ayiti m konn Nitou pa nan anyen ki sal. Menm lè m gen lontan m pa wè l men Nitou pa nan anyen ki sal. Konsa m rekonèt li. Epi menm kote a m tou moute kabann mwen m kouche. M pandan ou di sa ou di an, lè solèy la on ti jan cho, ann al chita la pou m ka ba w repons. Pitit di. Ebyen kounya la, kòm ou di sè w lan di sa, kounya la m oblije pa tcheke w ankò paske m pa vle sè w la panse yon bagay, okontrè paske m kwè nou te fè kèlke ane byen Ayiti, si m te nan yon bagay ki pa sa, m kwè w t ap gentan konnen m deja. Ah, ou konnen pitit, Kalo pa leve ansanm avè m, Kalo leve yon kote, m leve yon kote, e pandan l vin moute isit, ki fè m vin viv ansanm avèk li. Ki fè m vin viv ansanm avè l, so ou konnen pou moun ki te pran konn anyen de li, menm lè se sè l ye. So, m pa di w sa, donk ou pa pale sa ansanm avè l non. Tande? Epi l pa montre m li gen anyen ansanm avè m, lè m avè l, li toujou pale avè m byen pwòp, e m pa janm konnen l konnen ke m nan bagay ki pa bon. Ou pa konn kiyès Ayisyen ye, ou pa konn Ayisyen menm lè y ap kritike w epi yo lè yo bò kote w yo toujou montre w se pi bon zanmi w yo te kapab ye. Men ok, kòm ou di sa pa gen pwoblèm, men m ap okipe fè l vin nan fason avè m. Se distans li ye, li voye fè sa, m pa vle l. Non, mwen avè w n ap toujou zanmi, sa pa ka fè nou pa zanmi, oh oh. Non, oh, fò m imajine bagay yo, paske se pa paske m p ap di l anyen, m p ap montre l m gen anyen avè l, men m ap pridan. Wi, m konprann ou ka pridan, men sa ne veut pas dire ke mwen avè w nou p ap ka zanmi. Non, n ap toujou zanmi. Ok, pa gen pwoblèm, kòm ou di sa p ap pwoblèm pou nou toujou zanmi. Anpalan m te gen yon pawòl pou m te di, Sonje aprè lè nou te rankontre bò. Ah, lè nou te fenk kwaze a? Sonje lè nou t ap pase nan wout, prèske nan koub la, lè nou te gen de moun yo t ap vin pi moun avè m lòt kote a. Gwo bouboul la. M pa konn si w te sispèk sa, sa te gade. Kòmsi bagay mwen k ap mache k ap tranble a. Hey, kounye a gen bagay sa yo ankò pitit. Ou wè jan madanm li ap klere? Lè y ap tranble konsa yo pi jès. Si granmoun nan gen kòb, si granmoun nan gen kòb, m ka reziye mwen, m pase men nan tèt li, m ka pran awon nan men l lè sa. Ou konnen. Depi sou ri sa. Si granmoun nan gen kòb, m ap reziye m, m ap fèmen je m, m bwè dlo sal la, m ap fè kòmsi de ryen. Kòman sa w te wè sa? Pitit, m pa t wè non, pitit. Sa k fè nou pa te ka kwaze avèk granmoun sa ankò menm? M wè l pase l bay yon gade. M pa t vle kouri di w sa, ou konn premye fwa m rankontre w, gen bagay m pa t vle kouri voup, men m te wè sa. Kale w pèdi m nèt. Pito se ou menm ki di l ke se mwen menm ki di l, epi ou tande m di piga w pale avè m, ou tande sa w ap di. Ou pa pale w tande pitit, kale moun fou li ye. Kale pa konn sa l bezwen. Kale se moun fou. M pa wè anndan, m wè ti kay li byen bèl. Kòm, sèlman wè manzè anndan la, se vre l voye chèche m. Men mwen avèk manzè, nou pa gen bèl dan depi, nou pa t gen bèl dan depi Ayiti. Aprè l di m anndan, l anndan. Ey, ou konn mennaj manzè a? Bon, lè m fin rive anndan, men m pa konnen sa k pase m, depi lè m anndan mwen mennaj li a poko janm vin anndan. Pa rekonèt li non sèm. Ebyen? Li pa montre w li? Li poko montre m li. Ou gen mennaj li ou ti sèl dat ou vini an li pa janm montre w li? Ebyen ou konnen. M pa rekonèt li sèm. Epi m pa pale bagay konsa avè l tou. Epi ou konnen lè m te Ayiti, lè m vini, menm pale m poko pale ansanm avè l. Tankou pou l mande m kòman m te ye, bagay sa yo. Li poko janm pale bagay sa avè m tou. Li menm tou pa menm okipe manzè. Non, pou manzè, pou manzè l panse m poko nan anyen, poutan m nan tout afè. Epi epi l ap pran pòz li. Pa okipe l, lè m mache se tankou ti. M pa rekonèt mennaj. Pitit, oh! Konsa bagay yo ye sa. Oh, bèf John! Oh, a pa sa m di la. Hey! Ou pa ta ka rele m vre. Ou twò bèl. Kòman ou ye la? Eh, ou ban m lamen twò fò wi, frè. Kòman ou ye? M pa janm tande w menm. M la. Gen kèlke jou m pa wè w pase nan zòn nan, w ap byen. Kòman ou bèl konsa? Ou gon nèg? M te janm pa t gen. Oh! M pa janm tande w menm. Frè m la, w ap byen fè l. Ou mawon. Ebyen n ap pale kòm ou wè m ap byen pale, n ap pale aprè. M kontan wè w. M swete wè w ankò. Mèsi bokou. Sa w genyen? Talè. Zanmi, tanpri, ki sans zanmi m ye pou ou a? Ki Zanmi m, chita, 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 chita. Si l te yon bagay m wont, a l vin bo m, ou wè l bo m? Ti diri sanpay sa, lage l nan men m nan. Kiyès ki ti diri?